Viv ansanm pa pwisan. Se leta k poko deside. Se leta k poko vle, ki potko vle. Tande byen. Gang yo pa pwisan vre. Gang yo pa tou pwisan vre. Men se leta k potko deside. Paske nou te gon leta malfektè. Nou te gon leta gang. E nou te gon leta teworis. Avèk 9 pa serye nan KPT an. E yon pa serye nan primati lan. Ou konn poukisa? Paske nèg yo te gen de 24 avril 2025, 24 padon, rive jouka jounen jodi an la, pou yo te fè pè la chanje kan, pou yo te fè bandi yo konnen ke yo pa ka ranplase leta, yo pa mèt peyi an. Men nèg yo kite. Se sou 20 mwa yo gen la. Pandan yo rete mwens ke yon mwa. Epi yo mete tout grif yo deyò. Yo atake Bèlè. Bandi Bèlè vole. Yo atake ba Dèlma. Pòtpawòl e prezidan teworis Jimmy Cherizier alyas Barbecue pete kouri. Bout Janjan nan Lasalin pete kouri. Anpil chèf de gang pete kouri. Anpil ti sòlda tonbe. E jodi a lese m di nou. Pa gen okenn chèf de gang ke w konnen ki pwisan nan moman an, andedan Viv Ansanm, ki nan baz yo. E sa k ta ka nan baz li an, sa k ta ka nan baz li an, li pa stab kote li, kote l te ye avan an. L ap bouje. Men aprè sa, majorite chèf de gang nan Viv Ansanm yo, menm lè w wè ke lapolis poko atake kote yo ye an, nèg yo pa rete nan baz yo. Nèg yo pa rete nan fyèf yo, nèg yo ap bouje, nèg yo ap deplase. Paske yo pa konnen ki jou ki lè ke Task Force e lapolis lan kapab anvayi yo. M ap redi l ankò, lawouze taye banda toutotan solèy poko leve. Ramon Normil te di sa, men l pa t rive fè ke pwovèb sa a tounen yon reyalite lè l te enstale kòm DG lapolis. Ala bèl sa ta bèl si pa t gen bouke nan kouri lè w ap kouri. Menm jan gen lajounen an, gen lannwit. Menm jan gen solèy lan, gen lalin. Menm jan gen kè kontan, gen griyen dan, gen kriye an. Sa vle di jodi an, si Viv Ansanm te konn toujou di, yo pa fè rimè, e yo toujou di, se kraze y ap kraze peyi an, y ap ede Leta kraze l. Yo te di sa. Ke l te Lanmò 100 jou, ke l te Jeff, ke l te Barbecue, e ke l te, e, kouman, Krisla, ke l te Ti Lapli, ke l te Izo, yo tout te gen menm pawòl lan. Yo tout te gen menm pawòl lan. Jodi a, m pa di yo pa genyen l non. Men, nan jan ke lapolis, DDO 1, e Task Force lan, frape yo nan Minotri, frape yo nan Simon Pele, frape yo nan Ba Dèlma, frape yo nan Bèlè, e pafwa frape yo sou Bisantenè, Bisantenè lan, li ba nèg yo reflechi. Mwen m ap toujou di l, se pozisyon m, se deklarasyon m, Dezi p ap dakò avè m, Sevè p ap dakò avè m, e se dwa yo. Ke lapolis, ke Task Force lan, otan ke n ap atake kriminèl teworis Viv Ansanm yo, evite domaj kolateral. Evite pou pa gen twòp, evite pou pa gen viktim. Bon, m pa ka di, bon, m ka di konsa, kounye a ou ka di m, ou ka di m Blaise, oh, kòman w pral evite pou pa gen viktim? Men sa se pozisyon, sa se deklarasyon pa m. An nou vize vrè sib yo. An nou atake vrè sib yo. Ok? Menm jan, lè ke kriminèl Viv Ansanm yo te anvayi yon ansanm de kote nan Kenskòf, nan Kenskòf, nan anba lavil, rejyon metwopolitèn nan, yo t ap touye inosan, yo t ap boule inosan, pran ti bebe lage nan dife, yo detwi, yo touye granmoun, yo touye timoun, yo touye polisye. Sa te fè nou mal e n te denonse e n te analize l. Menm jan tou, gen de moun n ap gade ki anndan Bèlè, ki anndan Lasalin, ki yo menm tou, yo viktim nan kad operasyon oubyen nan kad entèvansyon Task Force e lapolis ap fè nan zòn sa yo. Mwen m ap di l, m ap klè, m ap di l, se pa tout moun ki anndan geto sa yo ki move zafè. Se pa tout moun ki nan Lasalin ki nan kenbe zam ki move zafè. Se pa tout moun ki anndan Bèlè ki nan move zafè nan kenbe zam. Se pa tout moun ki nan Ba Dèlma ki nan move zafè ki nan kenbe zam. Men kòm pami lafoul, kòm yo di, pami di ti wòch goute grès, e moun sa yo, yo se de viktim de Leta, menm jan zòn ke Viv Ansanm te pran, te touye, te boule yo, yo se de viktim de Leta. Men jodi an, menm moun ki nan zòn kote nèg ame kontwole yo, yo se viktim de Leta. Se Leta te pase, Leta ki la. Yo pa t janm kreye kondisyon pou moun sa te kapab viv an bòn kondisyon. Mwen m ap di l, m p ap sispann di l, ke Leta, ke lapolis, ke task force lan pran de desizyon, lè y ap fè entèvansyon, lè y ap fè operasyon, ke yo kapab evite domaj kolateral. Men, m ap di yon bagay klè dezi sevè m pral ba nou mesye. Pou m gad, pou m di nou movèz fwa e zanmi k ap gade, k ap tande m la yo. Movèz fwa ki gen bò kote KPT an, bò kote Fils-Aimé, bò kote otorite yo. Mesye, nou te gen tout.